Kèt. Papouch ap peye m sa. Pa gen de ni twa m esplike bagay la. Papouch m esplike li, Papouch ki mete m nan lari an. Kèt, kèt, m frape m nan bagay la. Ouff. Pa gen de ni twa moun m esplike sa k pase a. Sèl Papouch mwen pale avè l wi. Epi se sa Papouch fè m. Sa fè yo di w simityè pap janm manke moun nan wi. Ou wè poutèt sa misye fè a, se mouch ki pou kaka nan dan misye. Sa vle di sa misye al fè men jan relasyon ap byen mache la misye al kraze relasyon m. Gèt. Ouff. Bon, kounye a kisa m pral fè la? E sa pap ka rete konsa non. Ou wè jodi a, depi kote Papouch antre fò m jwenn li. M pa jwe, m pa t vle jwe wòl bandi, men kounye a m pral soti yon bandi. Papouch ap fè m soti yon kriminèl. Se kounya m ka konprann fraz sa. Paske m twouve m nan sitiyasyon sa, l'amour est un tyran qui n'épargne personne. Men se yo rele manzè paske sa pa ka rete konsa non. Oh Telefòn ap sone san repons. Enben se pou tout bon manzè pa pran telefòn nan. Ok. Papouch pap janm fè yon lòt moun sa ankò. Al sèvi avè l. Kounye a m ap oblije, m ap oblije met zam sou mwen pou m fizye Papouch, m ap fè l kite tripotay. Se tripotay twòp. Pourquoi moi? Pourquoi l'amour est si violent? M santi manzè brize kè m menn ak jan de enfòmasyon sa. Bon manzè di m li pral viv dans la solitude man. Anpil bèl moman m te gentan pase ansanm avè l. Kòman m pral kontinye viv sanl? Ah non putain. Konn sa k pi dwòl la man, se yon manzè kite fanm kò l nan bra m man. Li kite gwo bouch li nan bouch mwen. Non, m pap kapab. So, jounen jodi a m fin arive pa konprann donk poukisa, so, èske m ka, èske m ka poze tèt mwen kesyon kapab petèt pèmèt ke m ede m konprann fraz sa ki di l'amour est un tyran qui n'épargne personne. Damn man, apa chajè pa gon grenn bal ladanl? Ou fèm te bèl move tout grenn bal yo. Kèt man, fòm tcheke misye man. Men map degajem janm konnen m jwenn bal paske jodi a Papouch paka viv menm. Jodi a fòk mwen jwe a Papouch. Kòm etan done se pa la fin du monde, m panse kanmenm fòk m ba w fòs mwen. Men, jan ke m te rankontre manzè a men. M pa konn kòman m ka fè bliye sonèl. Men èske l ap kapab viv dans la solitude? Egzakteman. Men mwen m pa kapab. But m pa ka swiside tèt mwen, donk m oblije kontinye. Donk, li deklare m egzakteman l ap bay vag. Sonje yon dènye mesaj ke manzè te. Li bay move ankò. Alo. Move sa cho menm. Misyon akonpli deja? W ap di m poze m, dosye a nan men w li ye. Pale m rapid, kè m cho. De tout fason menm, m panse fò m pèsevere menm. E fò m fokis paske m pa dakò jan manzè kraze relasyon sa. Ta sanble se nan vizyon m te la menm. Eh, putain. Yo, apa m prèske fou, man. Ah non. Ah, ouf. Men pa gen pwoblèm, rive kote m lakay la, rive kote m lakay la, m ap tann ou. M ta pral sòti, m ap tann ou, rive kote m. Ok, dakò baz, m ap tann ou. Pa janm panse se Papouch ki te ka fè yon kaka konsa non mesye. Kote misye pral pèdi lavi l pou granmesi nan tripotay, nan renmen fè landjèz. Kòb la fèt tjou. Byen dan men. Se landjèz sa la frè. Pa bezwen enkyete w monchè, bon m di w tout bagay ap rezoud nèt. Mèt poze may ou menn. Mesye di w rive kote l sa w ap ret chita la fè la toujou menn, lage dlo, lage dlo. M pa ka di kote nèg la m di sou sa men nèg la di m vin kote l m ap pran ti tan e m al kot nèg la menn. Sa w gon cho konsa menn. Tan misye lajan li ye frè. Depi w tande de lajan, tout 10 je w bat. Pou m viv nan mond lan la fò gen sa wi. Zanmi lage pye w menn. Chè, mèt poze w menn m pral kot nèg la menn. La. Antre non! Bon, se pa nan kote w pral fè konsa. Lontan m ap tann ou la wi. M ap tann ou lontan. Chita non. Sa k pase menm? M espere ke w pote yon bon nouvèl pou mwen jodi a wi. Yo, kote w pral ofri konsa menn? Monchè nan ofisin m prale la wi. Mwen panse w pa t ap vin ankò. Dat m chita ap tann ou la. Ah monchè, ou konnen a pye m ye. Sa m ap oblije di w byen jere m menn, lòt semèn nan ou gen dwa pa a pye ankò. E vre baz, lavi m pral chanje menn. Kounye a m pa mache a pye ankò non. Ou pa tande pale de Roby Benz? Roby Benz, e pa patnè ki gen mezon machin bò Malikonm nan? Wi, e li menm. Ou wè m ap viv a Grandon. Sa w wè? Ou ta tcheke yon plas nan travay misye a pou mwen. M ta kite vye vi m ap mennen an. Apa m di w, depi w fin egzekite Francisco, tout bagay nan men w wi, w ap alèz, w ap ka menm kote avè m. Men a pridan. Kisa baz? Monchè m pap ba w manti non men afè dosye kenbe zam nan e pa sa m te swete non. E sikonstans lavi a ki mete m nan sa. Monchè mwen ka rete non men. Se sekretè a m te kite nan biwo an. Antouka, konbyen kòb w ap bezwen menm? Monchè, kote yo di m ti vòlè a ye a l pa pre m. Se yon fanm m ap makiye pou m voye al pran l mennen ban mwen. Oh! Ou gen yon bon ide wi. Wi, yo di misye renmen fanm e l renmen pwogram. Ebyen oke. Pa anpil kòb sou mwen la non. M gen 5000 pesos. L ap bon pou ou? Wi, l ap bon, mèt ban mwen. Ou si l ap bon? Ou wè kòb sa jodi a? Se yon dènye kòb m ap ba w. Ou di dènye kòb. Sa vle di ke lè m fin efase misye, w ap fè kè m kontan? Sa pral depan de ou. Ya, w pa bezwen gen pwoblèm non, bòs la. W ap gen bon rezilta, tande. N ap pale. Ok. Gade tèt frèt wi. Misye pran m pou egare. Chak jou vin pran kòb. Chak jou Bondye mete vin pran kòb. E li pa janm ka akonpli misyon. Enben se yon dènye kòb misye ap manje. Mesye! Gade kòman Fadèl vin fre mesye, Fadèl vin anfòm, Fadèl ap travay mesye. Fadèl ap travay avèk gwo Roby Bench. Misye ap byen pase, l ap byen vire. Nèg sa tèlman gen lajan mesye. Tèlman gen lajan, menm vizaj li moun pa ka wè mesye. Jan bagay la ye la genlè Francisco pral gracha tou. Paske jan Fadèl ap fonksyone an la, genlè m ap oblije keyi Francisco pase pou m ka rejwenn a Fadèl, paske misye ap byen pase. Menm si yon plas sekirite, m a jwenn menm kote misye ap travay la, pase pou m ka byen pase, paske kanmenm fò m elimine Francisco. Are you all my personal dreams? Sa Papouch genyen lap rele m konsa? Ki bagay sa? M di moun nan m pa bezwen moun chita la lap rele m. Epa Fadèl tap rele m tou. Sa pou yo fè m? Sa pou Fadèl fè m? Men telefòn sa pou m ak Fadèl, li tache l ban mwen, gad yon koze. Francisco genlè ka pa sou men li mesye, ay nan moman, misye gentan konnen l pral mouri tjou, misye ret lakay li pa rive sou mwen men sa pase misye menm, pa konprann misye menm non la ki nan game nan la menm. Yo, sa gen menm frè. Oh, sa gen tjou. Bon, sou pa respè mwen, sa ta fè la, m ap fè la, bon, chita li baz men m ap tann ou men ou pa janm rive sou mwen frè, ou konnen mwen te men. Yo, ki bagay makak sa w fè la menn? Bon, ou konnen m t al kote jwe a menn, m t al pran mouvman nan men misye menn, epi m ap ret tann ou m pa janm wè w menn, sa k pase menn? Ou vle trayi tjou? M vle trayi, ki bagay w ap fè la menn? Ou konnen mwen te menn, ou fè m ret chita nan yon baz menn, m ap bay, m fè yon pakèt tan m ap ret tann ou menn, ou pa janm rive sou mwen. Epi pale klè menn, sa k tonbe menm? Yo menn, ou konnen menn, ou konnen kijan lari a ye menn, ou konnen m pa dèyè mouvman nan men misye menn, e pa de mache m pa mache menn, m pèdi menn, lè m resi jwenn kot misye rete menn, epi m jwenn yon premye baryè menn, a kontwòl menn li ouvri menn, m jwenn yon dezyèm baryè menn, kontwòl, m jwenn yon twazyèm kontwòl ankò menn, anvan m resi jwenn misye menn, yo menn, misye tèlman byen pase kounya menn, misye jwenn yon bòs k ap fonksyone ansanm avè l menn, ki rele Roby Ben menn, misye gon yon biznis bò Malecon nan menn, a monchè menn, bagay malè menn tou, m resi jwenn misye menn, a, ou konnen tjou menn. Yon ti bagay ki tonbe menn, sa tout bagay klasik menn, klasik. Ban m di w menn, ou di m w al lakay misye w pèdi, ou rive kay misye ou jwenn yon premye baryè, yon dezyèm baryè, men misye ap byen pase pou bon. Ebyen sa k gen, konbyen misye met nan men w la, misye jere w wi, pale klè. Wi menn, misye jere m wi menn, misye jere menn, malgre konn kot misye te rete a menn, misye vin kite kay la menn, al rete nan yon pi bèl kay menn, misye remanye tout bagay menn, menn, misye jere m menn, jere m byen menn. Damn, gad yon pakèt nèg yo arete jodi an mesye. Sa k pase nèg sa yo menm? Hey! Pwoblèm pap fini. Damn man, ou di m misye met nan men w epi w ap di m nou pral nan pwogram si w pa met nan men m man, mwen m pap gen anyen nan men m mwen menm. E lè ke parèt lonje ban mwen, di m men sa misye si gon kouri nan pwogram nan pou m tou fè l yon fwa. E m pa ka rive nan yon pwogram ansanm avè w menn pou w ap pou se ou k ap depanse mwen m pa ka gen anyen nan men m mwen menm. Sa w ap ban m la a? Non men misye pat banm anpil kòb non men 5000 pèso misye. Yo, ah, nou pa Yo chita, non, chita men, ki pwoblèm sa w fè la men, chita men. Misye pran 5000 pèso nou pa tou gade l di, yo, Francis konbyen? Epi, nan pwogram nan frè. Yo, met cho pa met cho men. Yo, pozo, pozo men, pati pa w la deja nan men w tjou. Pa di m pati pa m nan nan men m frè, men de men vid. Sa ki bon, rale l. Se pa m di w li nan men w, se ke m pral ba ou l tjou. Rale l. Sa k pase men, on nèg mesye. Nèg bèl wi tjou. Braske. Wè lajan Fadèl te ban mwen nan konsa nou rete tjou m pa manyen dèyè do. Alèz. Kounye w ap pale. Kenbe 1000 pèso sa nan men tjou. A ki bagay 1000 pèso w ap di m la menm? Ou di m fèt se 1000 pèso menm w ap lonje 1000 pèso ban mwen. Pou sa w pran m la frè? Chè Ben Francisco ap domine m wi tjou, ap domine m paske m M di Kevin, men, m al pran yon kòb, men, m di w kenbe 1000 pèso. Kenbe, m di w kenbe 1000 pèso sa nan men w. Non, m pa. Kenbe l nan men w, men. M pa nan mouvman sa, frè. On dil fèt 5000 pèso, w ap di yo Francisco, men 2500, epi m fini. Epi n ap pull up nan pwogram nan. M pa nan bagay konsa, monchè. Oh, oh. Francisco pran kòb la atè a tjou. Non. Pran l, men, pran l. Non, e pa plis yo, frè, e pa plis.